Pale Kreyòl Magazine. Ito Beats, baby. Ito Beats, baby. Matant! Malpougra gon eksplozyon anndan matant! Fout malpougra deyò matant! Fèmen ti estòp ameriken lan! Mete l deyò matant! Malpougra gon eksplozyon tande! Matant! Moun prekosyon yo! Yo vin anonse m sa! Matant! Nou rive, nou rive! Matant tonnè matant! Matant! Kèt matant! Malpougra gen eksplozyon sou li matant! Matant! E la li ye, li la! Malpougra, malpougra gon eksplozyon la! Mete malpougra deyò! Li gon eksplozyon nan men l anndan matant! Kisa? Malpougra gon eksplozyon nan men l anndan matant! Met malpougra deyò m di w! Pran lajan ameriken ki gen nan men l yo, mete l deyò matant! Matant, mete malpougra deyò anndan l gon eksplozyon matant! Malpougra gon eksplozyon nan men l anndan matant! Kote w jwenn ak pawòl sa w vin di la bout bourik? Wi, wi, wi. Pit la manke. Met malpougra deyò matant. Eh, manman, moun sa yo se detektif yo ye. Eh, yo a la rechèch bonm nan. Bonm nan, yo fè m konnen se nan men malpougra li ye. E de pale m ap pale de sa. Ki bonm sa? Malpougra pa t antre la ni a bokit ni a bonm non. Non, e se on chachè ki gen bonm nan nan men l menm. Wi, sachè nwa matant. Sachè nwa! Mete malpougra deyò, mete malpougra deyò non! Madanm sa di w la e sa wi. E pa vre detektif mwen ye. Wal pran kòb la ki te nan men l lan ban mwen epi m kenbe l pou ou mèt eklate avèk malpougra boum! Kisa k gen? Mwen pa kwè malpougra te gen anyen nan men l non mezanmi. E on sachè nwa e li gon bonm ladan l. Wi, sa e detektif yo ye wi. M te wè l. M te wè sachè nwa. M te wè l. On sachè nwa. Wi, e ladan bonm nan ye a. Kòb ameriken an te yon bò. Ou di m ke sa ki nan men malpougra se yon bagay ki trè danjre? Se sa k fè yo rayi m, yo boule kay mwen. Yo boule kay ou? Yo boule kay mwen. Aprè sa, sa se rad ou? Non, pa touche, pa touche, pa touche. Sa trè danje. Sa w di m la? Sa trè danje, yo. Epi m gen ti gason sa lajan tèk tèk. Li trè danje. Menm si w wè m ouvè l pou e menm konn sa m fè ladan l. Men li trè danje. Trè, trè, trè danje. Kòmsi w vle di m se yon bagay ki ka, ki ka. Non, bon, lè w ap rive isi la, m pa di sa, men li trè danje. Wi, Eyòl. Si se konsa, Bous Bourik ou te mèt antre anndan, al montre moun yo chanm malpougra mwen, tanpri silvouplè. Paske jan de bagay sa yo, m pa ka dijere yo, m pa ka pran chalè sa. Kisa? Bon, ou gen laj sa. Laj pou mouri a, li poko rive. Kòb ameriken an te yon bò. E ladan li te banm kòb la ki fè m achte bèl frechè sa yo. Pran rès la matant. Non matant. Enben, si l anndan, si l anndan, n ap antre anndan. Matant, non matant, ou menm ki pou antre. Non, antre avè yo non. Mwen menm. Pa pran anndan non, bon, se anndan ou E pa anndan pou n antre pou yo pran. E anndan malpougra ye. Anndan malpougra ye. N ap antre anndan. Eh, vini, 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 vini. Merde! Men zen. Nou mèt antre, malpougra anndan nan lòt chanm nan. Nou mèt antre, pran tout sa nou vle tande. Kòb ameriken an kite l pou mwen. Nan visye w tou menm, li pa t ba w lajan pou t al achte. M te di w sa matant, katòzyèm nèg sa tounen yon pyèj pou matant. M pa t di w sa? E visye w ki mete w la. E non m konnen l ye, ou frekan. Oh, sa m konnen. Bon nèg, mwen ta bay kòb ameriken matant. Gade kijan moun pou sou moun. Tande matant, sa m rale, sa m rale, tande matant. M ap fè w pa yon sa rèd tande. M ap fè w pa yon sa. Oh, matant, e avè w m leve depi tou piti. Lage m! Ann ale, matant. Lage m! Matant, m pa pral pou kont mwen, matant. Lage kòlèt mwen. Matant, m pa pral pou kont mwen, matant. Ou pral avè m. Si pa gen siksè, pa gen vòlè. Ou fè pa ou menm. Non. Lage m nan pou l al montre chanm nan. Mache. Montre chanm nan. Mesye dam, men chanm malpougra. Men chanm nan? Men chanm nan. Ou mèt kanpe la. Wi. Fè bak. Ok. Nou tout fè bak. Ok. Dèyè pou m fè l oubyen devan? Bak nèt. Ok. Si n ka sot deyò l t ap bon. Li pa ka kanpe la. Ok, n ap fè sa, dakò. Antre. Natalia, jere deyò a. Ah bon! Hein, w ap rejwi? Bouch bourik, pa koule antre nan chanm lan ankò jodi a. Ou pa wè? Ou pa wè? Bouch bourik, yo di w kite vagabon. Wè kote gran nèg yo pa fout rete la. Pa antre nan chanm lan ankò aprè jodi a. Matant yo mete m nan tout pwoblèm sa. Nèg la peye kay. Kòman ou pale konsa? On dyare m genyen. Talè m ap fè w fèmen dyòl ou nan kou. Mwen m pa konprann ou menm non. N ap rann mwen ti sèvis wi. N ap fon sot deyò. Men ni wi. Kounye a menm lakay mwen, men moun ap di m rann ni sèvis. Matant, voye je w gade non, matant, gade non. Voye je w gade non. Fè grimas la. Nou fon sot deyò, sot deyò. Ok. E vre? Kite m dòmi. Fout leve! Fout leve! Hein? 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 W ap rejwi? Hein? Men men chèf la. An fanmi. Hein? An fanmi de wa. Hein? M fè, m fè yon nwit nan sere. Epi m pran solèy. Silans. Wi. De je kontre, manti ka. Ou pale twòp ou menm. Men sa se zam ki di, ki mèt tè a. Nou abiye nou la. Oh cheri. Ay matant cheri. Rale kò w sou mwen bout bourik. Mouri pito matant. Sa l gen la? Anyen non. Matant mouri avan m matant cheri. Matant mouri avan m non matant. Ee ou menm ou fè twòp magago. Ok. Sa l bat siwo avan. Ou pou kenbe m. Wè nan kisa fè malpougra mete m mezanmi wi. Pou sa yo gen la yo tankou vè tèt pran nan sann nan gad yon tenten. Ey ou menm! Ey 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 ou menm sa k pi wo a. Avanse la. M ap mouri je fèmen. Avanse la! Pase la. M ap mouri nan Jezi. M te mande w met ajenou. Pito m mouri nan Jezi men tiye m nan Jezi. Tiye m nan Jezi m ap toujou konnen m sove. Tiye m nan Jezi silvouplè. Tiye m nan Jezi. Kanpe! Tiye m nan Jezi. Kanpe! Tiye m nan gou Jezi Senyè. Bay dyaman an! Bay tout dyaman an! Ki dyaman? Ki dyaman? Dyaman k nan zago w la! Bay! M ap fout tire w wi! M ap fout tire w! Ba w dyaman bay. Wi! M fout pase mizè! M fout ban m dyaman! Men li bòs la. Men li. Nou tou lè de fas o mi. Matant banm mete m fas o mi wa mete fas ou sou mwen matant. Nou fas o mi. Bon nou konnen nou tap konsa nou te pran nou te pran parèy nou an te sere l anndan an. Hein? Kè w te panse? Bagay la e dil pou dil li ye. Kounye a bòs la gen dyaman, kounye a mwen menm mwen lib. Humm. M pat konn sa k te nan men pè mal. Pè bouch ou manman sitirèz. Demwazèl m ta renmen w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Ou pran l deja w menm. Ok. Kèk grenn bal ki poko nan sèvèl ou la ou menm. Ok cheri, ok. Fason matant. Fason matant, sa m te sou mwen ye matant. Epi nou fè twòp makak devan m nan wi. Netalia, ouvè pòt la. Hein? Kounye a m lib. Kounye a bòs la gen dyaman, kounye a m lib. Lèzòm. A lèzòm de what? Netalia! Lèzòm de what? Ban m sa k nan men w lan. Bètine? Ban m sa k nan men w lan. Netalia. Oh. Hein? Kounye a m lib. Hein? Mache. Mache! Netalia, jere misye. An m ba li. M ba li. Ti kò la, abitan, nèg mòn. E patat ou abitye plante, al fout plante patat nan mòn. Koyo. E dyaman w ta renmen gen nan men w, enbesil. Matant, mwen m avè w, kiyès ki pral nan paradi, matant? Ou pral nan lanfè, matant. Vin pale avè m nan ou menm nan. M pa lib. Ou lib. Mwen menm nan paradi. M lib, wi. Mezanmi, m panse m lib. Mache devan m nan wi. Wi, m ap mache, wi. Natalia, sa n ap fè avè yo? Ah, bay moun sa yo vag. Fèmen dyòl nou tande. Jezi, fèmen bouch ou matant, m ap fin apre. Matant, ou pral nan paradi avè m. Ou pral nan paradi, matant, ou pral nan paradi, matant. Ou fè twòp peche, 14 nèg. Jezi pa vle sa non matant, yon sèl Bondye mande w. Ou gen 14 nèg matant. An pa mi rade zam sou mwen. Fè yo vin pran dyaman. Èske an pa mete kann la? Non. E bous bourik te nan lari. Yo pran dyaman. Yo pran dyaman. Yo pran mwatye nan mwen. Èske. Èske gen espwa ankò? Si an 74, Ayiti t al nan koup di mond, wi toutan gen eliminatwa, n ap jwe eliminatwa nou ka al nan koup di mond ankò. E mwen menm, m ap fè tout sa k depann de mwen. Lavi pa fini. E kounye a malpougra nan batay. Malpougra pran lafwa. Wi. Yòl! Matant, te gen rad. M ap fout tou pran rad mwen, m ap fout tou al blanchi mwen menm. M te fout gen yon sèl foli blòdè, yon sèl foli nèg Pòtoprens, m vin nan Pòtoprens. Matant, tann mwen matant. Yòl! Konbinezon yo. Yòl! Sa k gen malpougra? Poukisa w ap rele m nan? Poukisa w ap rele m? Sezisman nou k ap mete m ap eklate la w ap rele m. Sa pou fè m? Sa pou fè m? Mwen konsa w te ye la malpougra? Kòmsi w te vin antre anndan kay la la pou te vin met fen nan lavi nou? Kòman sa? Kòman kòman sa? Kòman kòman sa w pa konn sa w fè malpougra? E mwen menm ki mennen la, ki mennen yo la menm. Mwen ki mennen yo la. Ou t ap tiye moun la avèk eksplozyon an. Ou pa konn sa w fè? A kisa m t ap tiye moun? Eksplozyon an. E pa sa yo te di? Ki eksplozyon? Ou gon eksplozyon yo di y ap eklate kay la. Eksplozyon antre anndan kay la la pou touye nou tout la, ou gon eksplozyon nan men w. E pa sa k fè detektif yo antre la vin retire l nan men w? Ou t ap touye nou malpougra. An konsa m ta pral chache yon lanmò nan men w? Lanmò sa t ap twò kriyèl. Moun sa yo detektif yo ye? Wi detektif yo ye. Sa k te nan men m? Yo, wi. Ou antre anndan kay mwen la anndan bout kay mwen avèk yon eksplozyon nan men w. Depi l te eksploze l t ap touye nou tout malpougra. Ou mechan! Ou mechan malpougra! Ou mechan! Tètwa, tètwa la bèl. E nou twa k la, yo ta di w tètwa, yo t ap tande w. Yo! Jounen jodi a, ou fè m pèdi 3 ka nan vi m. 3 ka nan vi w fè mal malpougra. Pandan se tan w t ap fè nou pèdi tout vi nou nou menm. A kisa? Nou pa t ap rete ni yon ka, ni 2 ka, ni 3 ka. Yo la toujou pa eksploze tande. Yo pa retire l nan men l deja, w ap vin di m pa eksploze. Bon m eksplike w byen. Ou konn sa k te nan men m nan Yòl? Sa k te nan. Eksplozyon k te nan men w malpougra. Sa k te nan men w. Alò e moun sa yo k t ap vin dèyè eksplozyon? Si moun sa e detektif yo te ye, dayè pa moun sa yo k t ap vini kòm detektè. Hein? Yo t ap voye moun ki soti an Larisi, moun ki soti an Inyon Sovyetik kòm pa gen peyi sa ankò. Yo t ap voye, e Lafrans t ap voye moun li vin la. Lèzetazini t ap voye moun li vin la. E pa moun sa yo k t ap vin la. Ebyen Etazini voye moun nan paske w gen lajan ameriken nan men w. Gen lajan ameriken. Paske m di w fèmen dyòl ou. Yòl! Wi. Ou konn sa k te nan men m nan Yòl? Malpougra tèt mwen prèske eklate la wi mwen. Gade! On tèt mwen pa eklate pou tèt ou eklate. Ou e tout avwa m mete la. Anndan bout kay mwen an. M pa ka tande Malpougra ap di. Yòl tande, yòl tande, yòl tande, yòl tande, yòl. Epi Yòl. Mwen m sot yon cho konsa menm nan. Yòl, ou konn sa k te nan men m? Se yon dyaman k te nan men m. Kisa k te nan men w Malpougra? Dyaman. Ki dyaman? Dyaman w konnen an. Fout mwen yon souflèt. Merde! Matant, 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 bouch ou pa pete, matant. Gade ti nèg la vin lakay ou, gade. Kòm yon souflèt Malpougra. Matant, bouch ou pa pete, matant. Ay frekansite. Sa twò sou mwen menm nan. Ay frekansite. Djòl ou te dwe pa pete, matant. Ou wè derespektan, ou wè de. Bouzen sa poul gou. Ou wè derespektan, ou wè de pèmèt, men Malpougra rive leve men l nan figi m. Li fin antre anndan. Han, dyaman k te nan men l. Kèt, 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 kèt. Merde! Kisa m ta fè mesye? Kèt. M ta chanje m? En, m p ap chanje. Ban m pran lari a. Ban m pran lari a pou m al konn sa m ap fè. Oh! Sa k gen la? Bonjou mesye. Mesye, nou te konnen kòman tout bagay ye deja e kòb la te fin distribiye. Nou konnen jodi a tout bagay ap fèt. M te gentan ban nou prensip la deja, tout nèg mesye ret nan stil nou epi tout zam bèbè. An palan de sa, kot ti dominiken mesye? Sa bòs la wi. A bòs la misye. Sa bòs la? Mesye pa fè kaka papa. Pa kwè sa. Anben ok. Jan m di nou an mesye ret nan stil nou epi tout bagay ap fèt. Tout nèg klase zam yo non mesye. M asire m tout bagay mwen asire, m asire m pap dezasire. Ou mèt cool frè. Sa vle di mesye, nou wè sa m di nou an? M te gen randevou 6 è a nèg yo la, nou gentan 5 è la. Sa vle di nan inèdtan ankò la tout bagay pral regle. Nou wè sa m di nou? Men sa gen, nou demare an wout la tou wi. Anben ok, poze l ap vin pi ou konnen. Poze. L ap vin pase n nan tenten. Ah nou mèt poze. Tout nèg ret nan stil nou mesye epi tout zam bèbè m di l ankò wi. M fè mesaj la pase. Ti tèt frèt. Yon tèt nèg ap grate. Oh Jezi. Tati? Non, m delivre. Ou wè m fè nou jwenn dyaman an? Dyaman te nan men l wi. Wi. Sa misye radote konsa li kalite? Non, li k poze m kesyon an. Wi. Nou pa twò bon zanmi ankò non, baz. Mache. Bon, sa tape misye non. M pa di anyen non, m pa di anyen non, bòs la. Mache. Wi. Ti kabrit, ti kabrit, ti kabrit, ti kabrit, ti kabrit, ti kabrit. Wouch, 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 wouch. Wouch, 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 wouch. E, e pa misye ap fè moun pou nou detalye a? Woy, woy. Mezanmi, wouch, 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 wouch. Sa gen, sa gen. Pye m, pye m. Detalye fè misye kanpe. Kanpe la. Fè bak tounen vin jwenn mwen. Pantalon m ap tonbe. Fè bak vin jwenn mwen. Bòs la, nan lari m ye la wi, bòs la. Mache konn dwat. M tou fè w ap mache byen, w ap pran. Mache, mache. M ap mache. Mache non! Wi. Age la mesye. Koze mafya yo. Maten n ap tann ou la, bòs la. Yo konnen nou gen la aksyon nou poze. Poze trankil. Mesye, an palan de sa mesye, gon bon bagay pou nou la. Bon deal. Fè kè n kontan, bòs la. A monchè. A lajan vèt. Mesye, yo fè m konnen gon machin bandi pou pase nan liy nan. Pil lajan. A di fòk nou sòti pou n gentan kòmsi kadriye tout liy nan nèt. Èvè wout li fè a, kòmsi pou l tou kwaze avè nou. Men bòs la di nou non. Kòman fè kòmansman dil yo nou toujou konnen yo. Finisman an m pa janm konnen yo non non. Yo mafya, e pa mafya w ye? Ay di tout mafya kòmsi ou sipoze tèt frèt. Orijinal wi. Wè sa m vle di w lan? Dayè mafya ni m pa ka sèvi san lajan. Wè sa m vle di w lan granmoun? Just tèt frèt. Tèt poze w, bòs la byen jere nou gentan pale avè l. Ap byen jere nou nou mesi. An palan de sa mesye, m gentan pale avè nèg la la, li di m konsa machin nan nan wout. M te gentan pale avè misye depi nan wout. Wè sa m vle di w lan? A vle di n pa ka ankò just pèdi tan. A di n ka fè yon ti sanba la tou piti pandan yon 10 minit, ou konprann? Epi sa n pral fè a pou n fè rapid vit. Bòs la, di nèg yo ki ap kanpe nan liy lan lè machin nan ap pase menm. Tout di nèg yo bay la menm. Zòt ba zòt, mesye, m ap vini. Zòt ba zòt, ba. Sa k pase, mesye? On sèl kou l ye. Ok, nou gentan gen kontwòl misye. E nou p ap pèdi tan, m va ban nou 10 minit pou vin a misye ban mwen la. Deja, à vos ordres. Aji. E nou gen kontwòl sòlda nèg yo deja. Tout nèg yo tèt glase konn sa k ap fèt la, ok? Ok. Sa vle di sòlda yo p ap fè kaka? Pa gen sòlda k ap fè anyen, sèlman men parèt frize mafine vin avè l. Pa gen cho. Pa ba l kouri. Non, vin avè l. Ok? Daniel! Obi! Yo, mesye, kòm bòs la di nou deja, wè baz la tèt frèt. Rive, pran vagabon an pote l ba nou. Wi, pa gen cho bòs la. Pa gen cho. Pa gen nèg k ap fè way. Yeah. Epi tout bagay distraksyon. Tout nèg mwen mete machin nou epi nèg yo ap vin a nèg yo. Moute, al ta, moute. Ou gentan ba nèg yo tout modòd yo. Ebyen, ok. Tande sa m di nou an? Pa pou zòt. Pale. Paske m deja mafya, m pa ka kòmsi sèvi san lajan. Dayè lajan kòmsi k pral fè nou fè tout bagay. Men bòs la, di l sa, di l pa nou l ap ye oubyen pou moun n ap travay? Yo mafya ban m di w. E pa avè m nou ye? Nou pa fè m konfyans? Nou fè w konfyans. Alèz, too real. Yo, m ap rele w tande men. Pa etenn moto an non. Wè sa m bezwen an granmoun. Paske ou k ap nan do m, paske m fè w konfyans. Wè sa m bezwen lan. Yo, ou kanpe la nan li. Yeah. Men se pa kon bal non. Kafe Kreyòl Magazine number one. Lemond antye nou konekte san danje non. Pwomo mizik Ayiti.